Poukisa tete goch ou toujou pi long pase tete dwat ou? Paske nòmalman kò imen pa janm simetrik vre. Èske w te konnen ke dan w se sèl pati nan kò w ki pa ka geri tèt li? Paske yo pa gen selil pou rejenere menm jan a rès kò a. Poukisa dlo lanmè a ble, e lè m mete l nan yon veso li. Paske syèl la reflekte sou lanmè a, e sa k ba l koulè ble a. Sa k te pase nan tèt moun ki te kreye vibratè a? Kreye yon aparèy pou geri isteri feminèn. Poukisa fevriye pa janm pot 30 jou? Paske nan kalandriye women an yo te mete 28 jou pou te ka byen ekilibre ane a, ki se on vire tè a otou di solèy. Èske w te konnen ke premye avyon ki te vole a te vole 17 desanm 1903? Ya, e pilòt la se te Orville Wright, on ameriken. Poukisa m pa janm wè yon anbilans ap fè gaz? Paske yo gen tank gazolin prive. E bagay leta. Poukisa yo rele l piman dous si lamè? Jis paske l pa pike. Si kiyè egziste, poukisa chinwa toujou ap manje avè de ti bwa? Pou menm rezon afriken manje a men an, paske se koutim yo. Poukisa m pa janm wè yon gason ap vann ze bouyi? Paske y ap vann sòs pwa Leo Messi. Èske w te konnen ke zaboka pa yon fwi? Fo, li s on fwi. Èske w te konnen ke chamo genyen 3 pòpyè je? Ya, pou l ka pwoteje zye l avèk pousyè ki nan dezè a. Lè solèy la al kouche, ki kote l dòmi? Li pa dòmi, li jis kache alorizon. Gade piman mwen sot keyi nan jaden m. Yo bèl anpil, menm jan avè w. Ki kote mo landjèz sa sòti? Mande yo! Pa bliye like videyo sa epi al like videyo demwazèl la tou si w poko fè l paske san li videyo sa pa t ap posib.